Les amis de Kesson, bonsoir. E pou prensip yo, ban m eseye, ban m retire mask lan. Ok, m ap retire mask lan pou m kapab pale ansanm avè nou. E ankò yon lòt fwa, mwen salye nou, nou tout ki gen chans pou ke nou kapab gade e videyo sa. Jodi a la, mwen twouve mwen nan anbasad Repiblik Dominikèn nan Brasilia. E jodi a, m vini pou m kapab pran enfòmasyon, pou m ka vin pataje ansanm avè nou, menm jan ke nou kapab konstate, n ap wè ke m ap fè sa diran semèn nan, chak jou nou sanse yon kote, pou ke nou ka pran enfòmasyon pou n kapab vini ansanm avèk enfòmasyon yo pou ou. Jodi a, jan n ap gade l la, nou nan anbasad, e nou nan anbasad Repiblik Dominikèn, e m gen anpil Ayisyen ki mande pou m vini ansanm avèk enfòmasyon sou anbasad Repiblik Dominikèn pou yo. Kòm nou kapab konstate, nan depi avan pandemi an, Repiblik Dominikèn, li reprezante, se tankou m te kapab di nou, yon pòt prensipal pou Ayisyen k ap viv Brezil. E se si se pa sèlman Ayisyen k ap viv Brezil, men Ayisyen k ap viv Chili, menm Lèzetazini menm. Donk yo itilize anpil Sendomeng pou yo kapab e rantre Ayiti. Gen plizyè faktè ki pèmèt yo itilize Sendomeng. Premye faktè k fè yo itilize Sendomeng pou yo rantre Ayiti, se sa nou te kapab di e fasilite ke yo gen pou yo jwenn vòl yo. Fasilite pou jwenn vòl pou Sendomeng, ki diferan de Ayiti, si w pral Ayiti pou jwenn yon vòl pou Ayiti. Epi dezyèm faktè a, se kesyon de pri. Se benefis, avantaj ke Sendomeng bay. Paske lè w pran yon vòl Brezil pou ale Ayiti, lè w konpare yon vòl Brezil e ou konpare l avèk yon vòl Sendomeng, donk avèk kòb w ap achte yon vòl Brezil a Ayiti, w ap achte 2 vòl Brezil a Sendomeng. Se sa ki pèmèt ke anpil Ayisyen yo itilize Sendomeng pou yo kapab pase pou y al Ayiti. Mentnan, pou w pase pa Sendomeng, gen yon seri de kondisyon ke anbasad dominikèn li etabli. Men jis avan m vle di nou sa, pou moun k ap viv Brezil, aktyèlman anbasad dominikèn li chanje adrès. La se nan nou, se nan nouvo adrès yo, se la nou ye. Yo te nan adrès nan Lago Sul, kounye a la yo Asa Sul. Sa vle di gon bèl diferans si ou te konnen kote anbasad lan ye a avèk si w ap vini jounen jodi a. Donk la, yo nan nou, yo nan lòt adrès. Pou plis enfòmasyon, ou ka toujou chèche adrès yo sou entènèt. Mentnan pou n kontinye, e anpil enfòmasyon ke anbasad la bay la, jodi a m te vini, donk yo eksplike m e yo ban m papye sa, ki gen tout enfòmasyon ke m kapab pataje ansanm avè nou. Donk pa bliye, m ap fè yon travay kote ke m ap pran enfòmasyon, m ap mache dèyè enfòmasyon m ap bay, paske m pa renmen, m wè ke anpil youtubè ayisyen yo pale twòp bagay, yo di twòp bagay ki pa fè sans. E nou menm nou chwazi pou n vini ansanm avèk bon jan enfòmasyon. Si w apèn ap gade videyo sa, donk nou te genyen e enfòmasyon ke nou te pran nan polis federal, nan ministè jistis, yè nou te nan ministè jistis, avan yè nou te nan federal, jodi a nou nan anbasad, e anbasad dominikèn, e n ap di w pi devan nou pral nan lòt anbasad yo tou pou n pran enfòmasyon pou n voye ba w. E mentnan anbasad dominikèn li egzije pou w ale Sendomeng, menm si w gen rezidans Brezil nan men w, donk ou oblije mande yon viza, ou oblije fè demand viza Sendomeng nan. E pou w fè demand viza Sendomeng nan, donk gen yon egzijans ke yo fè ki nètman diferan pa rapò a yon moun an Ayiti k ap mande yon viza Sendomeng. Ayiti, nòmalman se vann yo vann viza Sendomeng, achte w achte l. Men isit Brezil, anbasad dominikèn li pa vann viza. Donk, yo ba w yon seri de kondisyon pou w ranpli pou yo ba w viza dominiken an. E, ebyen, enfòmasyon sa yo yo la. Donk, e, se kisa m ka di w, si w prale, si w gen panse ale Sendomeng, donk ou bezwen genyen yon lis dokiman ke yo mande pou w kapab mande viza. Pami lis sa, yo mande pou w prezante rezidans ou, pou w prezante e rezèvasyon avyon, si w gen moun Sendomeng, fò w bay adrès moun nan konplè, si w pa gen moun nan tou, fòk ou bay yon rezèvasyon otèl. Donk fò w montre kapasite ekonomik ou ke w kapab vwayaje. Donk kapasite ekonomik sa w dwe prezante l atravè yon ekstrè bankè ke yo mande. Yo mande foto, epi yo mande e si w son moun k ap travay pou prezante papye travay ou. Donk, e se tout sa yo ke yo mande pou ou kapab genyen viza Repiblik Dominikèn nan. Èske, kounye a kesyon m panse nou tout ta va poze, èske anbasad Repiblik Dominikèn yo egzije, èske yo egzije e moun nan vini nan anbasad la? Bon, kèlkeswa kote w ap viv Brezil la, donk pou w gen yon viza dominiken, ou oblije parèt. Nan kèk lòt eta, gen konsila dominiken, e, pa egzanp, São Paulo, nan zòn Porto Alegre, genyen konsila ameriken, e, eskize m, genyen konsila dominiken ke w kapab fè demand viza. Men ou bezwen ranpli yon fòm ki disponib sou entènèt, sou sit anbasad la. Ou bezwen ranpli fòmilè sa. Epi avèk tout dokiman sa yo m sot di la, w ap fè yon lèt de demand viza, epi w ap voye sou imel. Anbasad dominiken aktyèlman la, yo pa resevwa moun. Donk si n ap gade la, e ke m kapab montre nou, ok, sa se rantre anbasad la. Donk, tout pòt fèmen. Alò, m te vin la, mwen rantre, se paske, e, m te gentan mande pou m te vini. Donk, yo pèmèt, yo ban m aksè pou m vin la. Men, yo pa resevwa moun. Donk, si ke ou bezwen, si w bezwen, kèlkeswa enfòmasyon sou kesyon viza, donk ou oblije ekri yo sou imèl yo, oubyen tou, e ou rantre sou sit la pou w pran tout enfòmasyon, gon nimewo telefòn ou kapab rele yo pou yo kapab ba w enfòmasyon. Zanmi m yo, viza Sendomeng nan li pa difisil. Men tou, si ou pa konn kòman pou w fè demand lan, w ap wè li parèt difisil anpil. Paske yo mande yon bann tout dokiman sa yo m di yo sot mande la, plis fòmilè pou w ranpli pou yo ka ba w viza. Donk li enpòtan, avan menm ou panse pou ale Sendomeng, paske nou wè gen moun ki achte biyè yo, se lè yo fin achte biyè y ap vin mande viza. Donk gen moun nou konnen ki pèdi kòb nan sans sa. Donk ki rate vòl, paske lè tan yo pran pou yo bay viza, moun nan te gentan gen vòl li, donk li oblije remake vòl la. Tan ke anbasad la pran pou l bay yon viza, pou l reponn yon viza, li varye antre 15, li varye antre 15 a 3 mwa, a 2 mwa, antre 15 a 2 mwa, 15 jou a 2 mwa. Donk sa vle di li enpòtan pou nou gentan genyen e tout enfòmasyon sa yo. Donk li enpòtan pou nou genyen enfòmasyon sa yo avan menm ke nou achte vòl. Se te tout enfòmasyon m te gen pou nou jodi a. Donk n ap kontinye pale e nou swete avan lontan m ap vini avèk plis enfòmasyon pou nou sou lòt anbasad yo. E si w ta bezwen plis enfòmasyon de yon anbasad, ou mèt ekri, di m ba w enfòmasyon de tèl anbasad, ebyen m ap vini, m ap ba w enfòmasyon an. E tou, e sèl sa m ta vle, ou menm abòne ak chanèl la pou w ka toujou gen tout enfòmasyon. Mèsi, a la pwochèn.